Bonswa, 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 salut, sa depann de lè w ap gad videyo sa. Non pa m se Jay Brown Music Baby, akonpanye de Le Modèle Dime Dime 1, Black MC. Jodi a nou pral fè yon mikwo-twotwa, n ap pakouri tout zòn nan pou nou poze chak moun yon grenn kesyon ki se, kòman w santi w lè w grangou? Donk, mesye, kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye avan? Donk, ou menm, kòman w santi w lè w grangou? Lè m grangou, m pa jwe. Lè w grangou, ou pa jwe. Senpleman sa. Wi, lè m grangou, m dan. Dan, kòman w dan? Kisa w fè lè w grangou? M pa jwe. Ou pa jwe. E ou menm, kòman w santi w lè w grangou? Bon, lè m grangou, m gon ti jan, figi a gon ti jan fennen. Lè m grangou, m plis gen dòmi. M kouche yon kote m dòmi, m poze, m pa tèlman jwe. Ah, ok, sa va. E ou menm, bro, kòman w santi w lè w grangou? Bon, lè m grangou, m toujou rete fache, m toujou gen ti dòmi. Kòman, pale pi fò, m pa byen M pa tande. Lè m grangou, m toujou gen ti dòmi, mwen dòmi. Lè konsa. Ou si ke ou dòmi vre? Wi, mwen dòmi. Ou pa konn nève? Non. Ah, ok, ok, ok. Men mèsi, mèsi anpil, mèsi anpil. Donk, se te yon plezi m te avè pale avè w. Kesyon tou senp. Donk, nou pa gen pwoblèm pou n reponn. Relax. Ok. Donk, ban m di w, kòman w santi w lè w grangou? Lè w grangou, ki jan w santi w? Ou santi w mal tou? Wi. Ki reyaksyon w fè lè w grangou? M kouche, m dòmi. Men si w santi sa sifi vre? Wi. Sa pase grangou a? Non, li pa pase, apre m ap fè lòt kalkil. Ok. Ki maladi w santi w genyen lè w grangou? Anba kè fè mal. Kisa w fè? Pa grav. Ok, mèsi. E ou menm, cheri, ki jan w santi w lè w grangou? Anba kè fè mal, w ap baye, bouch w blanch tou. Ou pa konn nève? Wi, oh! Epi m ale kot manman m, m di manman m grangou. Lè w pa jwenn manje, kisa w konn pran lè w grangou? Anyen. On ti, pa konn pran ti sèl mete anba lang ou? En, m pa fè sa. Ou pa priye tou? Non. Ou pa konn plen fal ou a dlo? Wi, m konn plen. Wi, m fè sa. Donk, mèsi bokou, cheri. Donk, demwazèl k ap swiv nou an. Demwazèl k ap swiv nou an. Kòman w santi w lè w grangou? Ou konn ou renmen grangou? Wi. Kijan w santi w lè w grangou? Tout jan. Tout jan, eksplike kijan w ye. M fè grangou, bouch m toujou blanch, m toujou renmen baye. Èske lè w grangou lèd? Anpil. M ap plenn, m renmen plenn. Èske w sanble ak King Kong tou lè w grangou? Tout jan. Non. Kounye a, lè w grangou, èske w kouche oubyen ou koule ou mache? M kouche. Mwen, nou tout renmen kouche. Mwen, lè m grangou, mache m mache. Ou pa mache pou jwenn bagay ou manje? Lè w grangou, ou pa konn anvi bat moun lakay ou? Lè w pa jwenn manje? Mèsi bokou, se te yon plezi pou m te pale avè nou. Donk, m panse ke sa enpòtan. Mèsi bokou. Wi, ann ale. Ok, ok. Kòman w santi w lè w grangou? So, wè lè m grangou, m p ap ba w manti, monchè, m tèlman santi m mal menm. Bon, dèfwa vant mwen konn gen yon pakèt van ki anpare nan vant mwen, vant mwen konn vin gwo menm. Lè m vin gwo sa konn rann mwen fè pete santi. Bon, mwen pa bagay m ta sipoze di, paske gen yon pakèt moun menm k ap gade m la, ou konprann? Yon pakèt moun ap gade m, pa bagay m ta sipoze di menm, men E lè w grangou kanmenm? Lè m grangou a menn, li fè m mal anpil paske sa pa rete m alèz. Tout jounen w tande van nan vant an, se kou! Kou! Van ap bouri nan vant ou menn. Bagay sa fòkè wi menn. Èske lè w grangou, èske w pa konn deside bat moun lakay ou? Monchè, lè m grangou, m pa konn deside bat yo non, paske se pa yo menm ki konn koz m grangou. Men lè m grangou, m mechan paske m pa renmen moun nwi m. Mwen reponn san filtè jan w ye a di l. Ki pawòl ou ka bay pou moun? Ou wè tankou lè w gon tèt fè mal, ou santi tout anndan w deranje. Kesyon se kisa l ye? M swete ke l pa deranje w. Non. Ok. Kijan w santi w lè w grangou? Bon, m santi m mal. Hein? Santi m mal. Kòman w santi w mal? Kòman w santi w mal? Ki sentòm, kòman? Ki sentòm? Kijan w ye? Kijan w ye? Oh, m santi m près pou m tonbe. Ou près pou w tonbe kòman? Oh, kòman tonbe an? Èske lè w grangou ou pa konn bat moun lakay ou? Wi. Non. Hein? Konn bat moun lakay ou? Ou pa jwenn moun w ap frape moun nan tèt ou, biw, biw, biw. Ou leve ou pa jwenn manje, ou pa nève? M jis move. Ok. Dakò. Lè w grangou. Santi m mal. Mal sèlman, kòmsi kijan w santi w? Santi m mal, santi m jennen. Ah ok. Si mennaj ou ta rele w li di w li anvi fè sèks avè w. Pandan w nan moman w grangou, èske w ap fè sèks avè l? Depi m nan anvi sa, m ap fè l. Ah ok. Ki sentòm ou konn gen lè w grangou? Vant mwen ap fè m mal. Sèlman sa? Sèlman sa sèlman. Wi. Ebyen ok. Antouka, mèsi anpil patnè pa m. Respè. Lè m grangou, m santi tankou m pa nòmal, m santi m pa byen, m santi vant mwen gon jan l ye, l ap bouyi, tout sa. Ok, èske si nan moman ke ou grangou mennaj ta rele w, li di m anvi fè sèks avè w? Ah, m p ap fè l. E ou menm? Kijan w santi w lè w grangou? Lè m grangou, li pa rete m byen. Tout lide m se pou m manje pou m santi m byen paske vant mwen fè m mal anpil lè m grangou. Menm kesyon ankò, si ke mennaj ou ta rele w, li di w. M p ap kapab paske fò pou m ta fè l avè l, fò l ta ban m manje avan. Epi pou fè bagay ansanm avè l tou, fò m ta sou sa. Men kòm se mennaj mwen ye, li ka toujou ka mete m sou sa, m ka men depi Depi vant mwen plen, fò m fè l. Ki sentòm ou gen lè w grangou? Lè m grangou, li ban m vant fè mal, epi dèfwa li konn fè m tout di menm. Samy? E ou menm, kijan w santi w lè w grangou? Ou pa konn grangou? Ou pa konn grangou? Ou pa renmen? Ou pa renmen? Hein? Kijan w santi w? Kòman? Timid. Timid. Ok. N ap jis poze nou yon grenn kesyon epi n ap reponn sensèman. Nou pa gen pwoblèm pou n filme anyen. Ou pa gen pwoblèm, ou pa strese anyen. W ap manje yon ti pen avè m baz? Ok. So, kòman w santi w lè w grangou? Monchè, lè m grangou ti byen se yon bagay ki, e pa yon ti byen sa fè non non. Donk, grangou pa dous non. Grangou pa dous. Men kòmsi èske w pa konn nève lè w pa jwenn manje? M pa jwenn manje a ti pyès. M leve, m benyen, lè m regade ankò m pa ka jwenn li ankò, m dòmi. M nève mèt. Bagay tèt chaje menm. Ah, ok. Donk, èske w konn fè yon jou san manje? Wi, sa rive. Men kounye a, jou sa kòman w fè l la? Ou pa grangou a fòkè? Pi move jounen lavi m mèt. Ah, ok. Donk, mèsi bokou, bro. An nou pase pou bro pa m, sa k gen la? Anfòm, frè m. Si m ou p ap manje avè m, men? M p ap manje. Ah, ben ok, pa gen pwoblèm. Kesyon se kisa l ye menm? Kijan w santi w lè w grangou? Yo, ou konn jan peyi a ye menm. Tankou lè w grangou, ou pa ka fè anyen. Tankou lè w leve granmoun yo pa t gentan gen deja menm. Sa vle di si w leve ou pa jwenn nan, ou oblije rete konsa, ou di w pa gen w ap fè se lekòl ou ye. Ok, ok. Men anfèt nou kontan wi men, men kòmsi, èske w pa konn santi w fache lè w leve ou pa jwenn anyen, lè w gad brase kay la ou pa jwenn anyen menm? Bon, ou pa ka fache paske se konsa peyi a ye. Ki mo w konn di lè w grangou ou pa jwenn manje a baz? Se fòt paran ak Bondye paske li pa t ap kite m Ayiti. Ah, ok, ok, dakò, nou kontan. Se lage grangou sou Bondye. Grangou sou kont Bondye li. So, mesye, mèsi anpil, mèsi anpil. So, Kesyon trè senp. Kijan w santi w lè w grangou? Lè m grangou, m santi se kòmsi se la fin du monde. Oh, la fin du monde, se gran kanmenm. Oh, la fin du monde. Wi. Eskize. Wi, se sa. Donk, ki sentòm ou konn gen lè w grangou? Lè m grangou, m santi ke. Kòman w bay? Santi kò. M santi tankou, ou konn wè lè yon moun gwo, d'un coup, ou pèdi van nan kò w. Tout piti piti. M santi m piti. M santi m kòm m ka di, m vilnerab. Donk, sa vle di, grangou pa yon jwèt. Èske w konn fè yon jounen san manje? Wi. Men kòman w fè reziste pandan yon jounen? Kòman m fè reziste? Bon, petèt m ka bwè dlo, m ka manje chirèt, donk sa pèmèt m toujou gen sik nan kò m, donk sa pa vrèman. Donk, èske w pa konn anvi bat moun lè w grangou? M panse ke lè w grangou se youn nan bagay ki ka mete w an kolè byen fasil. Sa vle di, pa deranje m. Imajine w menm ki fè yon jounen grangou, epi mennaj ou rele w, san w pa t anvi pale avè l, sa w fè? Bon, babe, m grangou, so degaje w, rele m aprè mwen, fò m al jere grangou. Ou di degaje w, rele m aprè. Degaje w la te gon lòt bagay dèyè. Non, paske mwen, m dekone, m dekone mwen menm deja. Ah, ok, ok. Antouka, se te yon plezi pou m te fè ti dyalòg sa avè w. Donk, mèsi bokou. Non, pa gen pwoblèm. Se yon plezi. Dakò, cheri. Wi. Kijan nou santi nou? Kijan nou santi nou lè nou grangou timoun? Sa vle di cheri, di sa k lesansyèl yo. Donk, se yon senp ti kesyon. Kijan w santi w lè w grangou? Kijan m santi m lè m grangou? Anfen, tout sa w ale. Lè m grangou. Lè grangou kriye, jan w ap kriye la. M konn kriye. Men kijan w, ki sentòm ou santi menm? Sentòm konn ap fè m mal lè m grangou. Èske si mennaj ou vin kote w nan moman w grangou, li mande w fè sèks avè l, èske w ap fè sèks avè l? Non. Ah ok. Enben ok, mèsi, se te tou. Ou menm, kijan w santi w lè w grangou? Mwen lè m grangou, vant m fè mal, anba grenn m fè mal. Epi, anyen ankò. E ou menm? Si pandan ou grangou, èske w ap prè pou fè sa malgre ou grangou? Non, bon m grangou epi pou m fè sa. Sa sa ye? Non, m grangou papa. Konsa w reponn li? Sa w ap di mennaj? M ap di, cheri m grangou. Degaje l ba w manje. Wi, men m gentan di m grangou, li konnen pou l fè devwa l wi. E ou menm, kijan w santi w lè w grangou? E sa pou l fè. E ou menm, kijan w santi w lè w grangou? Mwen reponn kesyon pou nou tout. Non, se pa kesyon de sa. Ale, ale. Lè m grangou, sa vant m fè mal, anba kè m fè mal. Ok, si mennaj ou di w pou fè sèks avè l nan moman ke w grangou, li mande w di w fè sèks avè l, w ap fè l? Non, paske m grangou. Bon m grangou, mwen fè. Lè w grangou, pa konn anvi bat moun lakay ou? Ki pi bèl sentòm ou gen lè w grangou? Lè m grangou, menm lè m grangou, m ap souri pou m pa sèk. Pou m pa sèk. Mèsi Dede chérie. Eh, zòt anndan m cho. So, si toutfwa mennaj ou ta vin kote w nan moman w grangou, èske w ap fè sèks avè l? Eh, non monchè, ah, non monchè, bon, fò pa fè, monchè, m pa ka fè. Ale. Eh, fò pa fè, eh. Ebyen ok, mèsi anpil wi, men nou te kontan fè ti dyalòg sa avè w. Ah, ebyen. Dakò, mèsi. Kijan w santi w lè w grangou? Ebyen, lè m santi m fen. E fen m fen, lè w grangou se fen w fen. Donk, kisa w santi menm? Kisa w resanti lè w grangou? Lè w grangou, ou santi w grangou, ou santi w ou mande manje, ou fen. Ou pa bon menm? Non. E si kòmsi yon vwazin ou te dwe epi nan moman an ou grangou l vin mande w kòb la, kòman w ap santi w? Mwen santi m se m ap oblije. W ap oblije kisa? Oblije, se dwe m dwe. Men si w pa gen kòb nan moman an, ou tou grangou. Men m dwa di m tann pran ti pasyans mwen. Ok, mèsi anpil manman cheri. Dakò. Kòman w santi w lè w grangou? Donk, lè m grangou, m pa tèlman santi m byen. Paske de menm tou, lè vant mwen plen, si l twò plen ke m pa santi m twò byen tou. Ok, ki sentòm ou gen lè w grangou? E lè m grangou, si grangou an depase, jis m ap santi anba lestomak mwen jodi, paske anba kè, paske kè m la se agoch. M ap santi anba kote yo ba l kote nan lestomak la fè m mal. Donk kapab se yon bagay ke li manke, m ap santi l fè m mal paske l pa nòmal. Lè w grangou pa nòmal menm? Jamè. Ok, si pandan w grangou, mennaj ou rele w li mande pou w fè sèks avè l, sa w fè? Donk, si tout fwa se mwen menm m konnen pou m satisfè l. W ap fè sa M ap fè l paske m ap vle satisfè l, m p ap vle l ale yon lòt kote. Mesye nou. Donk se te yon plezi cheri, antouka mèsi bokou. Sa fè nou byen ke ou reponn kesyon m santi gon son elèv k ap pale ke moun Alèz. Ok dakò, mèsi a nou menm tou. Kòman ou santi w lè w grangou? Pou mwen menm se diferan. E sa ka varye de yon lòt moun, de yon moun a yon lòt. Pou mwen menm, lè m grangou, e le pli souvan, se prèske tout Ayisyen konsa. E m pa santi m ta pale avè l. Ah ok. Petèt, m toujou ap chache yon bagay pou m distrè m. Petèt, si m jwenn yon videyo, petèt ka distrè m. Donk, lè ou grangou, ki sentòm li ba w? Sa vle di la, vant fè mal la, epi. Vant fè mal. Donk, èske lè w grangou ou ka kondi moto? Lè w grangou ou ka kondi moto. Bon, sa pral depann de ki nivo grangou a. A, ou ka tonbe tou pafwa. A wi, m konprann ki nivo grangou a. Gen nivo ou rive ou grangou, ou ka chita epi ou tonbe. La, dènye level grangou a. Dènye level la. Epi pou ekstensyon. So, antouka, mèsi, men li te kontan fè ti pale sa avè w. Se yon plezi pou mwen, se yon plezi pou mwen.